Salut mes chéris, mwen espere ke nou anfòm. Jodi a la mwen pote yon ti resèt pou nou ki vrèman fasil e ki vrèman enteresan osi. Ou souvan fè ji grenadya lakay ou, men ou toujou jete po yo lè w fin fè ji grenadya. Ebyen jodi a la, nou pral chanje bagay yo, nou pral fè yon lòt bagay ansanm avèk po grenadya. Epi, kisa ke n ap gen bezwen? M ap itilize, alò, ji m nan te gentan tou prepare. Ji m nan te gentan, m te gentan fè ji m nan, mwen pa t jete po yo. Nou kapab konstate, n ap itilize 2 grenadya sa yo, n ap bezwen ji, ok? Jan nou kapab remake, m gentan fin fè ji m nan. Epi, mwen te konsève po yo, ok? Mwen te jis konsève po yo. Kounye a la, kisa ke w pral fè? Make sure ke lè w ale achte grenadya, pran po ki vrèman sèk, ok? Pa pran po yo ki vrèman mou yo. Itilize po ki vrèman sèk yo. Kisa ke nou pral fè? Yo deja tou lave deja. M te gentan tou di nou sa, se ji m ta pral fè, ok? Nou kapab remake, m pral kale yo. M pral bezwen, anvan tou, nou konnen grenadya li menm li rich an fib, li bon pou kolestewòl, eta de sante a li vrèman bon. Ou kapab toujou itilize grenadya paske se youn nan ki eleman ki vrèman bon, ki vrèman enpòtan, ok? Ou kapab toujou itilize li. Nou pral kale tout nèt epi n ap itilize po a, ok? Ou kapab toujou itilize, ou kapab rele l konfiti e grenadya oubyen jele. Ou kapab ba l non ke ou vle, ok? An nou swiv ansanm avèk mwen. Nou p ap bezwen anndan, nou p ap bezwen anndan. N ap retire anndan, ok? N ap retire li. Paske li p ap sèvi. Ok? Epi nou pral wè tout sa ke mwen ap fè yo nèt. La, ok? Sa. Anndan p ap sèvi. Sof ke n ap itilize po a, nou kale l. N ap fè sa pou tout, ok? Ok, vwala, kounye a la mwen fini kale tout po yo, nou kapab remake la, tout yo fin kale. Epi kisa ke m pral fè? M prale koupe yo. M prale koupe yo an sòt ke pou m kapab mete yo tranpe. Ok. M pral koupe yo. Ou kapab koupe yo fason ke ou deside, ok? Li pa fòseman gon fason ou kapab koupe l. Ou kapab koupe l nan fason, ya, ke ou dezire. Men m ap koupe pa m yo yon ti jan pi piti. Lè ou koupe yon ti jan pi piti, yo vin yon ti jan, yo vin mou pi rapid, ok? Li vin yon ti jan mou pi rapid lè ou koupe l yon ti jan pi piti. M ap fè tout menm jan. M ap fè tout menm jan, an sòt ke pou nou kapab fin fè tout, ok? E j'ai utilisé 4 grenadya, se 4 grenadya ke mwen itilize. M pa itilize plis ke 4, m itilize 4 grenadya. M ap koupe yo de suite ensuite, m ap koupe tout menm jan. Ya, m ap koupe tout menm jan. Apre sa, kisa ke m pral fè? M ap ajoute li nan yon dlo. M ap ajoute, m ap kite l tranpe anviwon 12 a 14 è de tan. Tranpe pou l kapab byen lache. Epi, n ap wè tout rezilta, kisa ke m pral fè, kisa ke m pral fè de suite ensuite, ok? De la etan m ap koupe. Ok, vwala, mwen fini koupe tout nèt. Kounye a la, kisa ke m pral fè? Mwen itilize yon chodyè, epi mwen pral ajoute yo ladan. M pral ajoute yo ladan. M pral mete yo tranpe anviwon 12 a 14 è de tan. 12 a 14 è de tan. Epi, n ap wè rezilta final, kòman nou pral prepare konfiti oubyen jele, jan w te kapab rele l la, kòman n ap prepare. Ok, kounye a la, a. Nou kapab remake. Ok, nou pral vide dlo. Nou pral vide. Ok, kounye a la m ap vide 2 tas dlo ladan. Ok, kounye a la, mwen kite li repoze anviwon 12 a 14 è de tan, epi n ap wè. Ok, vwala mes chéries, sa se aprè 12 è de tan. E mwen fè l kite l tranpe. Kounye a la, m p ap itilize dlo a, mwen pral jete dlo a, ok? Mwen p ap itilize l, m pral jete dlo a. Ok, kounye a la, m fin jete dlo a. Nou kapab remake jan ke po a vin fen, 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 fen. Nou wè? Ok, vwala. Mes chéries, jan ke nou kapab konstate la, mwen gen sik, m gen 2 tas a kafe sik. Sik la, ou kapab itilize l selon kantite ke ou itilize. Mwen gen esans la, sa se miskad, sa se kanèl ke mwen genyen pou mwen kapab itilize. Apre sa, sa se yon ti sitwonèl, ok? Kounye a la, kisa ke m pral fè? Mwen pral ajoute dlo mwen an. M ap ajoute 2 tas, 2 tas dlo. Ya, m itilize 2 pou l kapab byen bouyi. Ya, m itilize 2 tas. Apre sa, kisa mwen itilize ankò? Mwen itilize sik mwen an. Apre sa, kisa mwen ap itilize ankò? Mwen pral itilize sitwonèl mwen an. Kounye a la, sa se kanèl mwen an, mwen jis itilize, ok? Mwen jis mete ladan. Ok? Kounye a, m pral mete l bouyi. Kounye a la, nou jis lese li pou l kapab bouyi. Apre, nou pral wè de suite en suite kisa ke m ajoute, epi n a va wè tout bagay nan kite l bouyi. Ah, vwala, mes chéries, nou kapab konstate jan l ap byen bouyi la. Kounye a la, dlo a diminye anpil ladan li. Li vrèman diminye. Epi, kounye a la, kisa ke m pral fè? Sa se miskad mwen an. M jis pran yon ti kras, m p ap itilize tout. M jis ajoute sa ladan. Sa se miskad la. Kounye a la, mes chéries, kisa ke m pral fè? Sa se 2 grenadya m nan. Mwen te koupe yo, m pran ji a ladan. Kounye a la, kisa ke m pral fè? M pral ajoute ji an ladan, ok? Ok. Pral kite li bouyi. Tèlman santi bon, mes chéries m yo, se la pou n ta wè kòman jan bagay sa santi bon a l'extrême. Epi l gou! Kounye a, n ap jis kite l bouyi pou l kapab redwi. Epi apre sa, n ap wè rezilta final. Ok, kounye a la, m pral vide ti esans mwen an. Ok, m ap vide yon ti kiyè. Ok. Ay, m vide yon kiyè. Sa tèlman santi bon. Anfen, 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 mes chéries m yo. M espere ke anpil moun al eseye resèt sa. Li vrèman santi bon. Epi l pran tout kay la pou li nèt. Santi bon. Wè la, li pare, li ekstrèmeman li bon la. Si ou vle, ou ka itilize l konsa ke ou manje a pen, e ou ka manje l konsa. Epi ou kapab itilize yon lòt fason, m pral montre w lòt dezyèm fason petèt ou kapab itilize l jis pou kapab manje. Sa tèlman santi bon, li tèlman gou, anfen mes chéries m yo. Ay, bouch mwen ap kouri dlo, franchman bouch mwen ap kouri dlo. Ok, lòt fason petèt ou kapab manje li, m pral montre w, nou kapab remake. Oh. Sa tèlman bon. Ok. Kisa m fè aprè, mes chéries yo? Dezyèm etap ke m fè, mwen jis ajoute li nan yon blendè, m ap blende li pandan 10 segond, ok? Ebyen, vwala mes chéries, sa se rezilta mwen, yon konfiti ou jele, ou kapab rele l nenpòt non ke w vle, ou manje li ase byen. M pa bezwen konnen si ou te nan etap de rekonsilyasyon ansanm avèk ti boubout oubyen mari w, m pa bezwen konnen, oubyen tou ou t ap chache yon ti maryaj tou, m pa bezwen konnen osi. Ebyen, sa se rezilta sa mes chéries m yo. N a va eksperimante resèt sa, sa tèlman bon. E a note byen, li pa manje cho, ok, li pa sèvi cho. Frèt, ok? Li pa sèvi cho, ok? Sa se rezilta desè mwen an, mes chéries m yo. Jele oubyen konfiti, nou kapab rele li a, sa se rezilta sa, mes chéries. M espere ke nou ava apresye videyo a, like li, epi pataje li ansanm avèk lòt moun. Nou p ap jete po grenadya nou ankò, jamè, jamè, avèk Camille Recette Lakay. Se la m ap mete w fen nan videyo a, m espere ke w apresye li. Bye bye!